Moulen Price, ke moun Jakmèl rele Moulen Prens, se pwopriyete la famille Price. Donk, moun sa yo, se de moun ki soti ann Angletè, a Liverpool, e ki te vin etabli o Jakmèl pandan, aprè endepandans. Donk, yo te ede devlope Jakmèl nan tout sòt dendistri. E mesye Hannibal Price, ki se youn nan gwo ekriven e nan menm nivo avèk Anténor Firmin, ekri yon liv enpòtan ki rele De la réhabilitation de la race noire par la République d'Haïti. Donk, se te yon anbasadè plenipotansyè de Haïti à Washington. Mesye Price te yon endistriyèl, donk li devlope moulen sa a pandan epòk revolisyon endistriyèl. Donk, se te yon moulen a vapè. Gen twa omonn. Gen youn a Liverpool, kote yo te fè l la. Gen youn o Brezil, gen youn ann Ayiti. Men malerezman, pa Brezil la, yo pa janm jwenn li. Donk, aktyèlman, se de sèlman yo konnen, sa k a Liverpool la, pwototip la, avèk sa k Jakmèl la, ki se youn nan egzanp de de premye machin sa yo ke yo te fè. Donk, machin sa yo, se te la pandan la révolution industrielle de 1860. E 1860, se l'âge d'or de l'économie jacmélienne, kote ke nou te gen yon pakèt milyonè pa mèt kare. Mesye Hannibal Price, donk, te gen tout pwopriyete a ki te sòti kote yo rele Demontreuil la. Tout Demontreuil rive jous bò lanmè a, se te pwopriyete a ki te pwodui kann a sik pou yo te sa kapab transfòme kann a sik an sik. Donk, se te yon gwo endistri. Se te yon bèl moulen, yon moulen ekstraòdinè. E Smithsonian te vini ann Ayiti pou l te wè nan ki mezi yo te kapab leve moulen sa a pou yo t al mete l kòm yon pwototip ekstraòdinè de moulen a vapè nan Smithsonian a Washington, DC. Men malerezman, sa pa t janm rive fèt. Gouvènman an te opoze l a sa. Te tou gen tout yon literati ki ekri sou sa. E moulen sa a, lè mwen menm mwen te timoun, mwen sonje dan lèzane 83, e tou do a te egziste toujou, chemine yo, e chodyè yo, tout bagay sa yo te la. E se te yon kote nan katye a, kote ke moun yo te kiltive patat, manyòk, e pwa, mayi. Se te yon sòt de grenye de vil la. E paske la famille Price, malerezman, te vin pa tounen, pa rete Ayiti. Jakmèl alò. Gen fanmi Price Ayiti, men yo, sa Jakmèl yo ki te mèt moulen sa yo, yo vin ale aletranje, Etazini, yo mouri, donk vin pa gen kontinwite. Se sa k fè ke moulen an vin tonbe an dezyetid. Jodi a, yon moulen konsa, se yon bagay pou yo ta fè yon mize. E katye a, se yon katye ke yo ta ka atire yon bann touris ladan l, akoz de jan moulen an ye a, yo ta kapab konstwi yon espas otou li, yo te kapab rekonstwi tou do a, chemine yo, paske gen de foto de sa, e yo ka jwenn yo. Men malerezman, pa gen moun ki gen sa nan tèt yo kòm pwogram pou ta kapab pèmèt ke kwen an ta tounen yon kwen touristik. E se yon bèl espas, kote ke nou wè kounye a gen lekòl Kolèj Swis la tou pre a, e Kolèj Swis la vin atire yon kliyantèl, epi yon bann moun. Epi gen yon pakèt moun ki vin fè kay yo nan Demontreuil kounye a. Donk, se yon katye depi lakoloni ki gen vokasyon agrikòl. Paske le marquis de Demontreuil, se te yon moun, yon gran peyizan. Malerezman, se le nom qui est resté. E tout pwodiksyon agrikòl ki te konn fèt kounye a yo, nou wè tout kote sa yo ranplase pa des maisons, des grandes maisons. E alò ke se des terres arables, se pa tè kay, se pa tè pou fè kay. Yo te gen dwa fè des domèn sètènman, men fò ta gen des grands domaines. Li pa ta sipoze gen pakèt kay youn apre lòt oubyen des ti bidonvil, des quartiers populaires. Nan epòk moulen an, se te kann a sik sèlman. Se te kann a sik, tout letandi, pa t gen kay. Pa t gen kay, se te le moulen. E kay ki te genyen yo, se te kay travayè yo. Donk, sa vle di ke depi anba mòn rive jous kote w wè k rele aviyasyon an, faisait partie du moulin. E pou desann anba, desann avèk li rive jous Bwa Bèf, tout se te moulen an k ap pwodui kann a sik. Se te yon bagay ekstwòdinè. Pa bliye ke se te andeyò l te ye, ki te sou plis de konbyen santèn de kawo de tè. E donk, lè yo vin reranje vil la, delimite vil la, lè nouvo katye. Donk, lè sa a, vin gen, lè y ap fè aviyasyon an, yo vin fè aviyasyon ki kounye a tounen ti ayewopò. Donk, men avan, se te tout yon, li soti depi anba mòn, e de quartier de Montreuil, et le quartier de l'aviation, tout ça faisait partie du moulin. Epi l desann tout bò ponp Joël Karouli a, desann Bwa Bèf, desann bò kay mè Lamandou yo. Tout se te kote yo te konn kiltive kann a sik. Paske pa bliye te gen anpil marekaj tou kote sa yo. Wè, kote w wè ki gen anpil, pa t gen, te gen des maisons de paysans, sètènman, men se pa de peyizan k t ap travay pou moun yo. Konprann? Epi apre sa, ou kouri avèk li, e tout bò kot kay moun wa yo, tout e ou monte avèk li jous rive, e lè m rive anba mòn nan, ou wè tout bò meyè yo, ou kouri avèk li, ou desann. Donk se te yon gran pwopriyete, paske pa bliye se kann a sik y ap pwodui. E kann a sik, pa t gen anpil kann a sik e Jakmèl tankou te gen dans la plaine de Léogâne. Donk yo te oblije gen anpil kantite de tè. Depi lèzane 1880, 1910, donk moulen an, apre Premyè Gè mondyal, moulen an te deja abandone. Paske gen yon bann moun ki te la nan vil la depi apre Premyè Gè mondyal, yo tou vire do yo ale, yo pa tounen. Yo tou, paske se anpil se te dè etranje. Epi sa k te tounen yo, se pa t sa k te enpòtan. Konprann? Donk, se sa k fè ke moulen an, jodi a, moulen an pa yon, li tounen yon moso feray, alò ke se yon pyès enpòtan dan listwa menm de la révolution industrielle. Donk, se yon patrimwàn mondyal li ye. Men fò ke ta gen de rechèch ki fèt, paske gen yon bann bagay ki deja ekri sou li, pa Smithsonian, pli patikilyèman, e ki te parèt dans des grands journaux de l'époque et de l'économie, e des années 73, m sonje 73, 78, yo gen yon atik ki te parèt an 73, gen youn ki te parèt an 78, sou Smithsonian. Lè sa a, bagay la te cho, tout moun te konprann Smithsonian t ap vin pran l. Men moun yo pa t aksepte. Donk, mwen panse ke fò ta gen yon bèl etid ki fèt e fò ta gen yon envestisman ki fèt tou. Lameri pa kapab responsab sa a. Se ta ministè de la kilti e le gouvèneman ki pou ta pran responsablite sa a, epi petèt dè etranje ki konn valè moulen an, epi ki ta vle bay yon kout men kiltirèlman a vil Jakmèl. Mwen panse sa. Moulen an sitiye a l'entrée de la ville, kote est, lè w prale du côté de Meillers, li yon kote ki rele de Montreuil, kafou, kafou de Montreuil. Donk, li fasil a trouver. Tout moun konn Moulen Prens. Depi w di nou pral Moulen Prens, alors que c'est le Moulin Price. Tu vois, donk, mwen panse ke se pa yon bagay difisil a trouver. E nou ka fè apèl a dyaspora tou. Si dyaspora ta kapab bay yon kout men. Paske bagay sa yo, moun pa ta bezwen e Leta. Lè Jakmèl se te yon kote ki te genyen des actions citoyennes. Sa se pa ta anyen pou moun ta pran sa ou deside fè yon bagay pou pèmèt ke vil la benefisye de yon moso istwa l ki patrimwàn li, ki gen anpil valè mondyal. Se domaj ke pèsonn pa panse a sa. E menm lè kòmsi ou ta panse a sa, petèt ke ta ka gen moun ki ta met baton nan wou, paske vil la pa fasil, hein, pou fè anyen. Donk, on va voir. Se des pierres que j'ai jetées comme ça dans l'eau. E m espere ke yo fè des ronds.